Mais tu trouveras un refuge sous ses ailes. Epi l di, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Kisa m vle di pa la? Le sang de Jésus se on san ki fidèl li ye. Gen de fwa djab te pete fyèl ou deja, epi san sa kanpe defann ou kote w ye a. Gen de fwa w ta dwe mouri deja, antèman ta dwe chante deja, men la fidélité de Dieu, amèn, li tankou se on so, li tankou se on boukliye. An verite, gen de frap yo ba ou, ou ta dwe mouri deja. Amen. Gen de aksidan w fè, ou ta dwe mouri deja. Mais notre Dieu règne encore. Jamais son amour ne s'endort. M di Bondye mèsi pou sa. Lè m anba san Jezi Kris la, gade, gade, m gen pwoteksyon. E m gen kouraj pou m di nan non Jezi Kris, pwoteksyon se pa nan mouchwa wouj li ye, e pa nan mouchwa nwa li ye, e pa nan ongatwa li ye, e pa nan kouch li ye. Pwoteksyon anba san Kris li ye. Depi w resevwa Kris, epi syèl la sele w. Konbyen moun ki gen so sa sou li? Amen. Syèl la sele w. Se so sa ki fè ke si y ap fè w manje lwa nan fanmi w, y ap site tout non, yo pa ka site non w. Paske san Jezi Kris kouvri nou deja. Se so sa ki fè ke lè mond envizib rale w pou l fè yon bagay ki mal, epi san Jezi Kris parèt, epi demon oblije fè bak. Paske Labib pral di nan Filipyen chapitre 2, li di gade, Letènèl bay Jezi yon non ki odesi de tout non, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse, alelouya. E m deklare nan espas sa, se pou tout jenou flechi devan Jezi. Amen. M deklare kèlkeswa jenou l ye, se pou tout, alelouya, se pou tout, alelouya, se pou tout jenou flechi. Paske Jezi gon non ki odesi de tout bagay. Epi li pral di, gade, se pou tout sa ki anlè, ki sou latè, alelouya, ki anba tè, ki nan mond envizib, ki anba lanmè. Gade, depi di, gade, depi non Jezi site, tout demon oblije flechi. Amen. E m deklare nan espas sa ke Jezi Kris se Senyè. Oh, Jezi Kris se Senyè nan espas sa. Eh, Jezi Kris se Senyè. Jezi Kris se Senyè. Agoch, devan, dèyè, Jezi Kris se Senyè. Frape mwen legliz la. Jezi Kris se Senyè. Sou espas tèren sa, alelouya. Jezi Kris se Senyè. M mande ke laglwa de Dye desann nan espas sa. Se pou tout jenou flechi. Se pou tout jenou flechi. Se pou tout jenou flechi. Twazyèm bagay, li met on so anndan m. E mezanmi, katriyèm bagay la ki terib, katriyèm bagay la ki ke m pi renmen, Jezi Kris di, gade, m prale, m ap kite latè. Epi l di disip yo, gade, m ap kite yon konsolatè avèk nou. Mezanmi, si se pa konsolatè sa, m t ap fini deja. Oh! Otè a di, lè m santi m tris, se li m chache. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Mezanmi, Sentespri, m di w mèsi, Sentespri. Paske si w pa t anndan mwen, dyab ta gen kontwòl mwen deja. Gen kote m pa ta levanjil, gade dyab ta fèmen levanjil m ap preche a. Men m deklare Jezi Kris avè m kote m kanpe a la. Kote m kanpe a la, gade espas sa okipe. Konbyen moun ki kwè sa, hein? Amen. Jezi Kris se Senyè nan espas sa. M deklare se pou tout jenou flechi. E mezanmi, katriyèm bagay. Apre ke l fin sele w avèk Sentespri, Labib di gade, Jezi Kris gade, Jezi Kris di legliz la, e, m konnen latè pral, li p ap dous pou nou menm. Jezi Kris di gade, m konnen n ap gen anpil pèsekisyon. M konnen gen anpil moun k ap rayi nou, ki p ap vle wè nou. Epi l di gade legliz la, men ki esperans m ba ou. Li di legliz la nan Jan 14, le verset 6. Jezi Kris pral di nan Jan 14, li pral di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Jezi Kris pral di a chak kretyen ki sove, l ap moute nan syèl, li pral prepare yon plas pou li. Konbyen moun aswè a gen yon plas k ap prepare pou li aswè a? Amen. Eh, konbyen moun aswè a, Jezi Kris gen yon kay l ap prepare pou li? Amen. Gade! Jezi di m konsa, lè l fin prepare plas sa pou mwen, kisa l ap fè? L ap tounen vin chache m. Epi l di konsa, kote l abandone nan syèl la, se la m ap chita tou. Kote m kanpe la, depi twonpèt la sonnen, m ap adwat Jezi Kris. Oh, gad on benediksyon, gad on gras. Depi twonpèt la sonnen, mezanmi, m ap travèse syèl sa. M ap travèse dezyèm syèl la. Ay, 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 ay. Otè a deklare, m ap antre avèk yon wòb si blan e pi. Oh, otè a di, gade syèl, gade pòt syèl la pral louvri pou mwen. M pa konnen ki chan kretyen yo pral chante, ni ankò alelouya. Ay, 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 zanj yo pral fredone. Men m konnen, alelouya, lè m mele vwa m avèk kantik yo, mwen pral adore tankou yo. Mwen pral adore tankou yo. Ay, depi m leve, m pral adore tankou yo. Men ki esperans mwen genyen. Men ki esperans lavi m genyen. E m deklare ke laglwa de Dye desann nan espas sa. Amèn. Kounya menm, kounya menm, kounya menm, kounya menm, kounya menm, kounya menm, kounya menm. Mezanmi, Jan fè yon vizyon. Jan di gade, mezanmi, Jan di gon liv ki parèt nan syèl la. Epi Jan di gade, li tande gon vwa ki di, kiyès ki diy pou louvri liv sa, pou l kase sèt sele yo? Mezanmi, Jan di l gade yon silans nan syèl la. Lè serafen fè silans. Lè zakanj fè silans, alelouya. Lè cheriben, alelouya, lè cheriben fè silans. Lè zakanj fè silans. Jan kòmanse kriye. Jan di, gade, m pa jwenn yon moun nan syèl la ki gen kapasite pou l gade liv la, pou l desele lè sèt sele. Epi gen youn nan vyeya yo ki di Jan, ou pa bezwen kriye, Jan, ou mèt siye dlo nan je w. Epi di Jan, gade, lanyo ki a ete imole, alelouya. Ay, ay, ay. L'agneau qui a été immolé à la croix, il est digne d'ouvrir le livre et de rompre les sceaux. Epi Jan di gade, li gade anyo ki pran liv la, k ap desele sèt so yo. Epi Jan di gade, ban m di w yon bagay, Jan di gade pandan l ap ouvè so yo, epi l wè legliz la k ajenouye. Ap di, tu es digne, alléluia, de recevoir la gloire, la puissance, alléluia, la force. Mezanmi, e m mande ke Letènèl fè yon mouvman anndan espas sa. Amèn. Poukisa Jezi Kris gen kapasite pou l desele sèt so yo? Kesyon nou ta poze. Ban m di w yon bagay. Èske w ka imajine syèl la gon kesyon ki poze? Gon silans absoli. Kiyès ki diy pou louvri liv la avèk so yo? Sèl Jezi Kris. Mentnan m ta renmen di w poukisa Jezi Kris gen kapasite pou louvri sèt so yo. Pou w ka ouvri sèt so, fò w te bay sèt pawòl a lakwa. Mezanmi, premye bagay, lè Jezi sou kwa, li pral di, gade, Père, pardonne-leur, parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. Premye so a kase fwa. Dezyèm pawòl la, li pral gade nan gade, li di, aujourd'hui même, tu seras avec moi dans le paradis. Dezyèm so a kase fwa. Twazyèmman, li gade Jan, li di gade Jan, li di, gade fanm, voilà ton fils, et fils, voilà ta mère. So a, twazyèm so a kase. Katriyèm nan, Jezi Kris va di, mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Epi katriyèm so a pete. Senkyèm nan, Jezi Kris va di, j'ai soif. Epi gade lè l di, gade senkyèm pawòl sa, senkyèm sele a kase. Lè l di sizyèm pawòl la, gade li pral di tout est accompli. Amèn. Epi sizyèm pawòl sa, li antre la l pran m kote m demare a. Amèn. Sizyèm pawòl sa, se li gen kapasite pou m kanpe devan w lan, pou m ap pale w de Jezi. Amèn. Ay, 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 ay. Amèn. Tout est accompli. Amèn. Tout est accompli. Mezanmi, e li pral pran sizyèm pawòl. Li pral di, Papa, se nan men w mwen remèt lespri mwen. Jezi Kris gen kapasite pou l kase tout chenn lavi w genyen. Amèn. Jezi Kris gen kapasite pou l demare w kote w mare. Jezi Kris gen kapasite pou l vole avè w kote w pa ka vole. Amèn. Li gen kapasite pou l fòme pye w kote w pa ka pile. Amèn. Oh, glwa a Jezi. Gloire à Jésus, le Fils de Dieu. E m deklare nan espas sa, kèlkeswa kote w ye, ou mèt avanse, resevwa am san egal sa. Amèn, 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 amèn. E m mande ke le Seigneur, le Seigneur, le Dieu tout-puissant, le Dieu fort et vrai, Jésus-Christ va rale yon jèn gason, li va rale yon jèn fi, li va rale yon mesye, li va rale yon madanm. Gade, pou l mennen bò isit la, pou l resevwa Jezi Kris. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Bondye avèk ou. Ke Bondye kenbe w nan levanjil la jiskaske l retounen. Que Dieu vous bénisse.